Salut, kòman nou ye? Joyeux Noël avèk tout moun ki ap gade videyo sa. So, anpil fwa, se pa siksè non nou pa ta fè. Anpil fwa, se pa reyisi oubyen se pa enpak non ke nou pa ta fè. Se paske nou pè, nou pè envesti nan tèt nou. N ap doute de byen ke nou ka fè pou tèt nou. So, si on moun ap gade videyo sa, ou toujou pè envesti nan tèt ou, ou pa vle antreprann yon bagay, a chak fwa pou ta fè yon bagay, ou pè, w ap poze kesyon, w ap toujou nan menm nivo sa w ye a. Se w ap wè moun ap byen pase, se w ap wè moun ap byen viv, se w ap wè moun ap pwogrese, pandansetan ou menm w ap toujou rete 2019, 2018, 2015, 2016, 2020, men 2021 pral antre la, ou toujou nan menm nivo a. Ou konn sa k fè sa? Paske ou se yon moun ki pè envesti nan tèt li. So, mwen renmen nou anpil, pa bliye ou pa bezwen gran pou kòmanse, men w bezwen kòmanse pou ka gran. Jean Marc Joseph, follow paj mwen.